Bonjou, bonswa mezanmi, se Nahomie TV ki antre lakay nou jodi a lan lòt diferan videyo. Mwen espere nou tout trè byen avèk Jezi e nap pouse pou pi devan. Nou gen lontan nou pa wèm, nou gen lontan nou pa tandem paske m te vrèman bizi. M tap prepare pwodui yo, tout pwodui yo prè sou website la. Si tout fwa ou ta renmen sipòte mwen ou ka vizite website la nan nanavictory.com. Pwodui yo se pwodui natirèl, 100% òganik non kimiko. Kèlkeswa pwoblèm ou ta gen ak cheve ou, cheve w ap tonbe, cheve w gen kap, ou gen alopesi, oubyen w jis vle sèvi a pwodui natirèl pou grandi cheve w. Nou konnen rezon ki fè m te deside fè pwodui natirèl pa mwen, paske depi dèzane, mwen gen pwoblèm avèk cheve mwen, tout pwodui mwen sèvi yo pa janm fè anyen pou mwen, mwen eseye tout sa yo di m, yo pa janm fè anyen pou mwen, dèmatolojis mwen di m li pa ka fè anyen pou mwen. M pa bezwen vin kote l ankò, li pa ka fè anyen pou mwen. M vin lakay mwen, mwen kriye. Apre sa, m deside pou m fè pwodui pa mwen. Ok? Pa bliye like videyo a, menm si nou pa p achte pwodui yo, share videyo a pou mwen. Like. Mèsi pou sipò nou. Ke Bondye beni nou. Bye bye.